M an reta wi. Dèyè travay mwen rive, m pap ka tèlman rete non. Fò m prese la pou m kapab ale, san kwa m ap rive nan travay la an reta. Jodi a m pa gen chans menm. Chéri. Chéri. Wi. Ou fini? Chéri, ou frekante wi. Kòm dabitid, m toujou fre wi. Kòman w reponn mwen konsa? M just kòm dabitid, m toujou fre. On ti te m t ap pran pou ou la, w ap prepare pou maten, w ap gentan bwè l? Te ou t ap prepare mwen? Wi. A kilè? M pou wè dòmi twòp m cheri, m pa t gentan leve. An palan de sa, ou ka ban mwen minit? On minit, on minit telefòn men non. Kòman sa bon? M ap pale avè w, w ap pase m nan betiz. Men ou debòde, lè travay mwen rive w bezwen on minit. On minit m mande w pou n ka pale cheri, vini, sa p ap pran ditan, mèt vini, n ap gentan pale. Ban m di w cheri, sèjousi m vrèman pa konprann ou nan kay la. Ou kòmanse chanje, okòmansman e pa t konsa m te ye. M vrèman pa konprann ou nan kay la. Kisa k ap pase konsa? Ban m di w, poukisa w ap pase tout sou kote konsa? Vini dwat, m pa konprann sa w ap di m nan. Bon, m ap pale avè w, w ap di m vini dwat. Se pa yon bagay m ap eksplike w. M pa konprann ou nan kay lan, ou vrèman chanje. Lè w vin sot travay, annik retire rad sou ou, pati, menm on minit ou pa ka fè nan kay la. E pa konsa m te ye okòmansman. Mwen menm avèk Neika bezwen w nan kay la. E pa konsa madanm a mouche viv. Ou gen rezon pou w di sa. Lekòl pitit ou pa peye, kay ou pa peye, ou pa jwenn manje pou manje. M pa pale de kay, m pa pale de manje cheri, se pa sa yo ki enpòtan nan yon fwaye ok. M manje, lekòl Neika peye, men e pa t konsa n te ye, ou vrèman chanje. Bon ann serye cheri, depi kilè w mennen m sòti? Depi kilè n mennen w sòti, sa vle di se sòti ki enpòtan pou ou, pa vre? M pa fin di sa, men omwen pou ka rejwenn mwen nan kay lan. An se sòti ou bezwen sòti? Enben oke, kòm jodi an m pral travay, m anreta, m pap ka twò rete non. Pi talè m vini m ap mennen w sòti. E pa sa w bezwen? Ou serye? Wi m sire de sa m di an. Enben oke, mèsi cheri. Enben oke. Bòn jounen. Oke cheri. Pòte w byen wi. Dakò. Cheri pran kòl nan mwen silvouplè. Ok, au revoir chérie. Dakò. M pa konn sa pou m fè non. Tout jan w adrese w avèk nèg sa, li toujou ap rache w. Tout jan m mete m nan pale avè l, li pa ka konprann. Manman m te gen rezon wi, lè l te pale m. Depi lè m fin marye a nèg sa se pwoblèm. Moun nan mete w chita nan yon kay, ou pa janm ka sòti, ou pa ka fè nil pa. Epi kou w pale avè l, l ap pran w a grap. Jezi o sèl, ou ka retire m nan sa m ye.